E mizik sa se yon temwayaj li ye, se yon temwayaj vivan. Nou gen jèn gason sa ke m kenbe a, misye te fèt tou mouri. Li pa t kapab pran souf. Lè y ap eseye fè CPR sou li menm, e nou kòmanse rele legliz, nou kòmanse ap priye. E pandan n ap priye konsa, nou tande yon vwa ki vin nan zòrèy nou ki di, Bondye ap goumen pou nou. Kounye a, nou menm, nou kòmanse ekri mo mizik lan, nou kòmanse ekri mo mizik lan. E pandan y ap priye, men misye jodi a. Ki vle di ke m ka di w ke nenpòt batay ke ou ye, Bondye kap toujou goumen pou ou, Bondye ap batay pou ou. So, si misye ka yon temwayaj, ou menm sa w ap pase nan vi w la tou, l ap yon temwayaj tou. So, mwen ankouraje tout moun pran mizik sa. E l ap beni nanm ou, e s on mizik vrèman k ap vrèman, vrèman beni nanm ou. So, se sa, ti bon, say hi, say hi. Ok, so nou ta renmen pou jwenn CD a, pou achte li, pou tande l tou. E mwen swete w enjoy, ok?